Bro, bagay m pa ka konprann se ke m pa ka rete lakay mwen pou m ap dòmi, m pou kont mwen, m pa menm gen mennaj nan kay, m pa gen madanm nan kay, pou yon rat vini ki sot kote l soti, rat la vin abite nan menm chanm avè m, rat la gen pitit nan kay mwen an, rat la vin a mari l, nenpòt, yo konn nenpòt 10, 15 timoun anndan kay la. Y ap manje manje m, yo pa respekte m anndan, y ap pase sou mwen, yo p ap salye m. Oh, y ap kaka nan manje m, y ap pise ladan l. Manje a mèt kwit, li mèt pa kwit, y ap manje l. Non, sa e twòp atò. E tandiske m konn ap kouche la, m ap dòmi, gwo asi sa fèt anndan an. Wi, gwo asi sa fèt anndan an, enpeche m dòmi. Rat yo pran kay la pou yo. Non, deyò pou yo annik di mete m deyò. Ba yo papye a, mete m deyò. Bon, menm papye kay lan, m gen presyon yo manje l. Jis pou lè yo vin mande m kay lan, pou m pa ka bay prèv kay lan e pou mwen li ye, m pa ka montre papye. Sa e twòp atò.